anvi konprann, mwen pa ka tann peyi a vann. Dirijan pran responsablite w, kisa w ap di ak lajenès? Oh! Non, ou pa bezwen etone. Non, ou pa gen pou etone. E, m di w sa, se yon, piske m te gentan di w se randevou a m te gen ansanm ak ou, pou rantre pou al. Mari w te gentan di m sa. Mari w te gentan di m ou se yon fanm ki tèlman peng, depi lajan rive nan men w ou p ap bay li ankò. Li te gentan di m sa. Wi, mari w te gentan di m sa. Kisa? E poukisa li oblije pou 1 di w tout bagay sa yo? Dèyè do se nan ginen. Gen kèk bagay e mwen k pou ta di w yo. Si m pa di w yo, pap, ou konnen se menm kote m ap travay ansanm avèk li. Se bon zanmi m. Ansanm nou pran ti midi nou. Misye tèlman di bagay nan travay la de ou. Misye di w se yon fanm ki tèlman peng lè l ba w yon ti kòb pou al fè mache, ou oblije fò w gentan fè yon koutay pa anba. Ti sa w achte a, ti manje w fè a l pa fouti gou. Li di e kè l pran nan kay la, epi pi fò fwa l fè manje yo, li pa ka manje yo tèlman manje yo pa gou. Kisa? Mari pa m nan? M pa kwè. Woy, ou pa kwè? Ban m di w, kòman w rele? E pa Stephanie? Wi. Ah bon, efektivman. M konn ou se Stephanie tout jounen l ap pale nan travay la de ou. Li di Stephanie sa son fi ki tèlman gen many. Hum Stephanie, li tèl menm patwon an, wè gwo dominiken an ki responsab travay la, m konn wè l la fwa dènyè m pase m tande l ap pale de Stephanie. Men jan l met tèt li a pa fouti e pa mal l ap pale w menm jan l t ap pale. Misye menm pwòp tèt li l pale mal wi. Kisa? Sa m di w, bon m di w, wè tout sa m di w yo, se bagay m di w an sekrè, pa mete m nan zen. Se bagay m di w an sekrè, paske m di w e randevou kòb m te gen, m vin dèyè ti kòb mwen. Mwen pa t vin fè, mwen pa t vin ba w pawòl, paske m pa, se yon bagay misye te di m an sekrè. Men misye di m konsa, jan ou ye nan kay la, menm yon bon manje ou pa ka ba li, e kè l pran avè w, li pa menm konnen si tout fwa ke li pa chèche yon kote, bon, li kanpe relasyon sa l gen avè w la, paske l pa kapab ankò. Li bliye gou bouch li, paske ou vini ou fè l bliye gou bouch li. Men de tout fason, kòm e pa t pral m te vin ba w, se lajan m te vin chèche, 200 goud la m te vin pase l te di m, pito al chèche l, al chèche l ban mwen. Antoulèka, kòm se zanmi w li ye, m pa panse w ap bay manti sou li. Non manti, o, bon m di w e zanmi m, m pa gon pi bon zanmi nan travay la non ke Felipe. Bon zanmi m, bon zanmi m, bon zanmi m. De tout fason, al chèche ti lajan an pou mwen non madan Felipe. M te di m t ap fè misye peye bouch li, l ap peye m sa. An, ou gentan tounen? Wi mesye Sizanka, men kòb la. An, ok, ok, ok. An, ban m wè. An, ok, ok, byen, pa gen pwoblèm. E, mèsi. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou wè sa m ap di w la? E bagay se, ban m wè. Ok, li pa la. Li genlè, li poko ap vini. Ban m di w yon bagay. Ou wè sa mwen di w la? Pa al nan, lè l vini al nan fache pou w di l sa non. Si w kenbe sa se ke w ka konn plis toujou, paske nou toujou travay menm kote. Non, m p ap janm di w bagay konsa. Ok. Paske m toujou bezwen konnen. Efektivman. Mwen tout sa l di sou ou nan travay la, m ap vin di w tout. M konnen sa. Paske mwen menm sa fè m mal. Paske m gen manman, m gen sè pou m wè ke pou yon moun ap pale l mal konsa. Ou wè, angiz ke lè l vini, pou ta nan al pale, pou ta di li, Pawòl sa yo ke mwen eksplike w la, ou pa menm bezwen di l si m te vin dèyè lajan. Si tout fwa l ta mande w li, wa di m te vin dèyè. Men w pa menm bezwen di l. Angiz ou ta al pale. Enben ok. M ale tande. M kontan wè w wi. Non pa mwen m ap raple w sa. Se mesye Sizanka. Enben ok mesye Sizanka. Enben avec la paix de Dieu. Ok. Non se pou lapè de Dye m pral avè l. Wi wi. M pral avè l. Enben ok m te kontan wè w wi. Enben bòn jounen. Ok ou menm tou, ou menm tou. Ok. Ou prale? Cheri, m ap tèlman rete non, m prale. Non, ou prale? Wi, machin ap tann mwen deyò a la. Donk, waw, kanmenm m ap fè ti bon tounen. Vit byen, sa m ap rive sou mèt tann mwen la, eh. Ou konnen, m pa gen. M te kontan wè w, cheri. Mwen osi. Enben ok men, m ap vit kounya. Ok, m ap tann ou zanmi m. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Ok, men machin nan devan, m panse li t ap tann. Sorry. Prale? Ok, cheri. Pa gen pwoblèm. Dakò, cheri. Dakò. Dakò? pral fè? La, ou kode depi maten la se kore mwen kore. Pase, monchè, oh, sa k genyen menm? Ah, monchè, m trankil, trankil, men nou konnen m poze, men. Monchè, m p ap ba w manti, jan bò a ye a, pa di m spò w te vin fè nou menm. Ah, m p ap ba w manti, men spò l te ye, paske ou konnen inivèsite a pa ban m ase de tan, men m oblije toujou ap fè fason, ou konnen spò a se li ki enpòtan, men fò m bay kò a, men. Non, vrèman, li enpòtan, li pran plas anpil. Men alò, m p ap ba w manti, men m pa t vin sou fè spò maten, men. Jan m te di w la, patnè. Sa w di m la, men? Yo, jan m te di w la, ou konnen, jis m toujou pale nan telefòn avèk mennaj mwen, men alò nou pa gen chans kontre, kounya m vle di nou pa rapò avèk mank de tan ke li pa genyen menm. Paske pandan m ap di w sa papa, bèl ti grenn bon ti bagay wi menn. Ou konnen nou pa konn koze ak lèd monchè, pa fè sa menm, pa fè sa patnè m. Manti menn, bagay nòmal li ye menn. Monchè, m ap di w sa menn, wè. Bèl ti grenn m te wè la menn, pandan m ap di w sa, pa di m e pa yo vin tcheke la non patnè m, paske m pa vin jwenn w ap kouri. M pa p ba w manti menn, m pa twò, m pa fokis sou bagay sa menn. Sa kòman sa? Ah monchè menn, m p ap ba w manti patnè m. Jan m wè bagay yo ye la menn, jan m wè renmen ap fèt la, m pa fokis sou sa menn. Oh, bon, m ap pale avè w la. Men yo. Ah yo, yo men ok, ok, ok. Pa fè sa non menn. Pa fè sa, vye sou men. Men yo. Ok, ok. Ah, ok, ok. Bagay nòmal, nòmal. Ah, yo m p ap ba w manti menn. Yo sa m ap bon. Yo m t ap pale w la menn. Ah, ben, ou bon la, e papa, ou two bon menn. M ap tou di w sa menn, m ap tou di w sa menn. Wè ti piti sa wè k avèk kolan tras, de tras blan pase sou kote la menn. Monchè, e li m pral fokis, m pral fokis sou li patnè. Men sa w fè avè m menn, ou pral avè m? Ah, monchè, m pa nan bagay sa non menn. Non, monchè, m poze m. Bon, mezanmi, depi avan yè mesye Zanka pase lakay la, li di m anpil bann bagay. Adje, sa boulvèse m anpil. M santi m pa alèz nan kay la. Adje! Li di mari m di m pa konn fè manje, m pa konn fè anyen. Adje! M p ap fè manje menm kounya. Pou jan lè m ap fè ti manje yo, l ap di m manje yo gou. Kounya la li di m pa konn fè manje. Hey! Pou jan nou soufri ansanm, nou andire anpil ansanm, kounya se sa l fè m. Enben, si di m pa konn fè manje, la di m sou kabann m pa bon. Adje! Humm! Sa pi mal kon kout pitit. Gad on doulè. Fefe! Cheri, m ap vini! Enben oke. Oh, cheri, m fin benyen wi. M fin benyen, m fon ti chita la, m fon ti chita, m fin ranje kò, ranje kò. Pase cheri, ou konnen e bò kote w, depi m chita bò kote w, m santi m byen. M santi m byen cheri, pase nan kay la, se ou k vye kòt mwen, se ou k zòkòt an. Men cheri, m kwè w sot benyen, tou Wi cheri, m sot benyen, ou pa wè figi m, figi m plen dlo, e siye m ap siye kò m. Yon bòt ke w al travay se li ou menm ou met nan pye w, ou pat ka met yon sandal nan pye w pito? Cheri, m te gon 13 vitès li chire, kounya e sa nan pou sa kounya. Ou konnen bagay sa yo nou pa gen kòb pou nou achte lòt, nan pou sa nou mete sa. Yo pa menm pran ti van. Ah cheri, tout bagay sa yo e vanite yo, ou pa bezwen bay tèt ou. E vanite yo ye? Wi, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Cheri, dlo a te bon. Fò mete, fò pran pye w pou yon ti lè, paske sant espirasyon pye w m pa ka pran l. Ah cheri, m pa konn ba w pwoblèm nan kay la nan nwit lè pye m pa santi cheri, pye m pa santi. Sa e vye bòt la, e li menm nou mete nan pye nou. Gade w sa w wè la, pi bon bòt ki egziste. Ah cheri, li pa bon, li pa bon. Ah cheri, tout sa se vanite, ann pa rete sou sa. Cheri, ou pa fè anyen? Cheri, m grangou la, vant mwen ap rele ti odò la wi. Ah, depi maten m poko pran anyen. M pa t santi m byen cheri. Ou pa fè anyen? Non. Kòman ou fè pa fè anyen cheri? Bon e poutèt sa m achte bagay mete nan kay la m di w pou fè manje pou nou pa rete grangou epi w di w pa fè anyen? Ah cheri m pa t santi m twò byen, jis m pa fè manje. Bon cheri m konnen m panse m t ap jwenn yon bon ti manje, sitou lè w fè ti manje yo byen gou. Uhmm, manje gou? Wi cheri, pase m pa jwenn, m pa konn panse gon lòt fi ankò k ka ban m ti manje sa yo. Se sèl ou menm ki ka kwit ti manje sa yo pou mwen. M wè sa wi. Wi cheri. Antouka cheri, kòm ou pa fè anyen, bon, an nou pa rete sou sa. Bon, pandan n ap pale a la cheri, e pastè a t ap pale gen pwogram pou tout semèn legliz la. Gen pwogram yon revèy k ap fèt de lendi, madi, mèkredi, jiska dimanch. Yon pwogram k ap fèt legliz la pou reveye, chache nanm ki pèdi yo, moun ki poko asepte Kris pou yo menm yo vin asepte Kris. M ap mande w pou w prepare pi bèl ti pantalon ke ou menm ou konnen m genyen an pou mwen. Ache ou konnen pi bèl grenn rad la. ou renmen an, se li m ap mete. Cheri, m ta renmen w bèl tou. M ta renmen pou bèl wòb ou konnen w gen an. Poukisa? Gon pakèt ti jèn ou wè legliz la, lè ou wè yo chita, yo pran yon ti bagay, yo mete jis la sou li. Epi sa ou wè, yo nik pran yon tab, yo mete devan yo konsa. Yo mete yon tab devan. Manman, sa fè w pa janm ka skinny an, cheri? Non, cheri, skinny. Sa se pi bon twal. Se mwen cheri ou pa janm abiye m bon jan m ye a la. Ou pa wè mesye legliz yo, yo toujou skinny. Cheri sa se bagay payen, nou menm ki se kretyen fò nou mete gwo rad sou nou pou nou abiye desamman, nou pa sipoze ap mete yon bagay lè wap mache gade ou sere pete, moun nan si menm lè li fè yon van li pa ka sòti ladan. Cheri m ka konprann sa, e pa Bondye ki mande sa, men gad lajè pye pantalon, de moun ka antre ladan. Cheri tout sa se vanite, tout sa se vanite cheri. Gade ou wè, chemiz ou sipoze rete byen sou ou. Sa rat ki manje l wi cheri, fò w koud li mwen. Fò w koud li mwen. M konnen w se moun pou pran pou jete. M ap koud li men cheri, fò w chanje w. Paske ou pa janm ka skinny, ou toujou tòg. Cheri, cheri, tout sa se vanite. Tout sa se vanite. Men cheri, ban m di w yon bagay. Sa fè 12 an maryaj, ou pa janm mennen m fè ti soti. Ti soti? Wi. Oh cheri n toujou soti, n toujou al legliz chak jou dimanch. E pa sa cheri, al nan pak. N al nan, nou toujou. Ki pak sa w ap pale m nan? Pak! Cheri m panse m konnen e papa m ki te gon pak bèf. Bèf yo mouri kounye a pa gen bèf ankò. Kounye a ba yo vin di kounye a pa gen pak ankò. Ki pak ou ta renmen m Se pa sa cheri, palkè, kote moun soti, kote moun bwè ti krèm yo, enjoy yo cheri. Palkè? Palkè bay sa e pou payen yo fèt cheri. Wi, piske se kretyen nou ye, se legliz nou menm nou sipoze ale. Pou n al nan jèn, pou n al sou montay, n al nan dezè, pou nou priye Bondye, pou nou chèche prezans Bondye nan lavi nou. Afè bagay pak w ap pale m nan, sa se, m panse e te yon pak bèt ou t ap pale m men. Cheri e pa pak bèt. Cheri, ban m di w, lè w se levanjil, dayè w se yon ti jèn m ye. Nou dwe enjoy nou. Nou dwe viv yon lanmou cheri. Nou pa ka fè tout tout tan al nan jèn. Se pa sa ki nan fwaye. Fwaye a sipoze gen love. Love? Wi cheri. Cheri m toujou baw love wi chak swa m baw love. Ah sa se love la? Nou ale legliz la, nou priye, n al sou montay, tout sa se love m baw. Ah sa se love la? Menm gou pòm m bliye. Kisa? Wi cheri. Sa k rele pòm nan cheri? On pòm nwa yo k anba, anba, Mansan, pòm, pòm, mansan. Sa k rele mansan nan? A cheri bagay sa yo pa gen, m gade, m achte bagay ou fè ji nan kay la tout lòt bagay afè pòm nan m pa konn sa w pale m nan la. Sa k rele pòm nan? Menm ti rezen, ou pa janm achte sa pou mwen. Rezen cheri, bagay sa e nan labib m wè yo, rezen jis an Izrayèl ki gen bagay sa. Kote m ka al dèyè yo jis an Izrayèl pou ou cheri? Menm nan pak, menm nan makèt ou pa janm mennen m. Mwen menm se lè m. Pou nou fè kou, pou nou manyen lòt, jwe, vole sou do w. Nan makèt, Wi cheri. M achte diri, pwa, lwil, magi mete nan kay la, nan makèt toujou. Oh. Makèt pa fèt pou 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 jan de. Pou nou chwazi sa m renmen, sa m vle. Ou pa janm fè sa on jou. Ki lè w ap deside pou fè sa pou mwen? Ah cheri, bagay sa yo, tout bagay sa yo e vanite. Pliske nou gen diri, pliske nou gen lapriyè nan kay la, pa gen anyen ke nou menm nou. M oblije rele Stéphanie, m panse m pap ka rantre jodi a non. M ap rele l pou l vin kote m. Hello baby! Salut chérie, sa k ap fèt? Kòman jounen an te ye pou ou? Gade non, m pap ka rantre non, m jis kanpe deyò a pou ta vin kote m silteplè. Wi, ou konnen, kòm dabitid, ou konnen m pa ka rantre san m pa pase fè ti makèt pou ou. Konprann bebe? Kòman manmi, papi ye, salye yo mwen silteplè. Ok babe, m ap tann ou deyò a. Dakò. Cheri, sa k pase? Bebe, m konn kote pou ou. Sa k ap fèt menm? Ah, m anfòm, papi. Kòman aktivite yo ye? Ah, ou konnen, m la. Ou la ankò? An pasan, m p ap rete non, e mache chofè m nan m fè depoze m la. m t ap rantre sot travay, ou konnen m fatige, ou konnen. M bay tèt mwen obligasyon chak m ap sot travay fò m pase fè ti makèt pou ou. Ou konprann? Mèsi, m kontan sa, m kontan. Ok cheri. Sa w renmen anpil la m pote pou ou. Ah ok, m vrèman renmen. Wouch, papi. Ouh, fanm nan vrèman santi bon. Non, ou konnen cheri, m bay tèt mwen objektif, e avè w m ap travay cheri. Sa manke m. Nan kay la, nan makèt toujou. Makèt pa fèt pou moun, pou jan de. Pou chwazi sa m renmen, sa m vle. Ou pa janm fè sa on jou. Kilè w ap deside pou fè sa pou mwen? Ah cheri, bagay sa yo, tout bagay sa yo e vanite. Pliske nou gen diri, pliske nou gen lapriyè nan kay la, pa gen anyen ke nou menm nou bezwen ankò. Paske nou gen lapriyè nan kay la, nou prale legliz, tout bagay se kretyen nou ye. Pa gen bagay sa yo. Ou pa wè pijon yo? Kijan pijon yo ap viv? Ou pa ta renmen viv tankou de pè pijon? Pijon? Wi cheri. Kounya, kounya Meni, Meni, ou pa wè kote w lage, kounya w ap pran bèt ki pou ba nou egzanp nan lavi a. Se bèt yo moun sa yo ye. Nou menm, se nou menm ki ta pou enstwi bèt yo. Kisa, kisa pijon genyen? Cheri, m ta renmen erez. Erez? Cheri, nou ere nan kay la. Piske nou gen lapriyè nan kay la, nou gen Jezi nan kay la, nou ere nan kay la. Pa gen anyen ke nou menm nou bezwen, nou gen Jezi nan lavi nou. Bon cheri, nan kay sa m bouke. M ap tann yon mizik love, yon pwoblèm. Ou egzajere. M egzajere a cheri. Men yon mizik Dan Junior m pa ka tande. Oh, mizik. Je suis tombé pour toi. Je suis tombé. Kisa? Cheri, fon kanpe, fon kanpe, fon kanpe. Pa retire Sentespri Bondye nan lakou nou an. Tanpri, tanpri, tanpri. Jan de mizik sa e mizik payen yo ye. Oh, je suis tombé pour toi. Oh, se Taylor, Delly Benson, Samuel Roby, se jan de bagay sa yo ke nou menm nou tande nan lakay nou. Lè w tande Taylor li menm li rale lòt moun ki deyò vini jwenn Jezi. Men w ap di, oh, je suis tombé pour toi. Gade, apre de jodi, koupe m sa sèk se ra se ta pa janm pa pase mizik sa anndan lakay mwen. Cheri, ban m di w yon bagay. Nou ka bouke tande Taylor, men cheri fò w ban m yon ti tan pou m ka tande mizik love nan kay la cheri. Kay vwazinaj m tande mizik love? Non, bagay sa pa nou pa woule nou lakay nou. Se kretyen nou. Depi maten m soti mache kounya m jis Atann nou desann cheri. An nou fon ti pale. Ou konnen m santi m kontan, m rejwi nan travay n ap fè a paske Bondye ba nou esplikasyon kòman pou nou fè travay la. Ni dominiken, ni ayisyen, nou wè yo renmen travay la, fason n ap travay la. Bondye pale avè nou vre wi cheri. Cheri, m santi m rejwi tou wi. E sa k fè nan priyè m, m te toujou mande Bondye sa. M te toujou mande Bondye yon fanm kouraj, yon fanm tankou w. Paske nou priye anpil. Sitou mwen, m pran jenou m. E Bondye vrèman vre, Bondye tande priyè m yo, li ban m yon fanm tankou w. Ou toujou prè pou mwen nan tout travay yo. E vrèman vre, ou wè de jou an jou nou soti n al evanjelize, plis moun ap vin vini a la repantans. Gade maten an. Gade sòti nou fè a, plis ke 20 moun vini a la repantans. M santi m kontan sa. Wi. E tou senpleman, m panse n ap priye plis e Bondye ap fè rès yo. Toutotan nou ka pran lapriyè, n ap lapriyè, n ap fè deblokaj. Amèn, amèn cheri, o non de Jezi n ap gen batay la. Ou konprann? Imajine w gade depi maten nou sòti kounye a n ap antre lakay nou e m santi m kontan e m panse ke aswè a n ap byen dòmi paske Bondye sèvi avèk nou, Bondye sèvi avèk nou, li pase avèk nou nan yon lòt dimansyon e travay la fèt jan nou te bezwen l lan. Nou di Bondye mèsi pou sa. An nou fè rive. Ey, m tèlman kontan, m kontan, m kontan, Bondye sèvi avèk nou, oh Bondye. Ah cheri, nou poko fin travay la non, de mesye sa yo Sentespri Bondye pale avè m, yo kapab pale avè w wi. Silvouplè nou ka parèt m pale nou mesye silvouplè silteplè m konnen m deranje nou sou wout nou men silvouplè fè sa pou mwen. Bondye beni w. Wi, ki pwoblèm nou? Wi, men nou, ki pwoblèm nou men? Alò na ekskize mwen paske m wè nou on ti jan vrèman prese. Ah nou prese vre wi. M santi m deranje nou sou wout nou. Anpil anpil. Non pa m se pastè Bolo. Pastè kisa? Pastè Bolo. mwen. Kretyen sa yo menm, depi yo bezwen lajan machin, bagay sa yo toujou. Pa di sa, pa di sa. Bon pwoblèm nou genyen, ki pwoblèm nou pale konsa se mwen menm. Ki pale ansanm avè m, pwoblèm ou wè n ap pase a. Sa rive konnen nou, ta renmen aksepte Kris nan lavi nou. Talè, kisa w di la a? Si w ta renmen aksepte Kris nan lavi w. Kòman, kòman aksepte Kris nan lavi a? Kòman sa? Frè pa m, ban m di w. Nou menm, Bondye ban nou tout sa nou bezwen. Nou pa wè byen materyèl pa ebranle nou. Nou pa bezwen anyen. Nou gen kòb, Bondye ban nou tout sa nou bezwen. Ban m di w yon bagay. Fon ti kanpe la. Anben, pandan Bondye ba w tout sa w gen bezwen, w wè nou menm, sa vle di nou menm nou pa gen pwoblèm tou. Jan w wè nou an, nou vwayaje lè nou vle. Nou woule machin nou vle. Nou wè, sa vle di nou menm tou nou pa, nou menm tou, ya, nou menm tou nou pa gen pyès pwoblèm. Sa vle di, Ah bon, mwen menm, mwen menm m di w, sa vle di m pa gen pwoblèm. Sa vle di, se moun, ou mèt al chèche moun ki gen nan grangou deyò ki gen pwoblèm, donk al ba yo Jezi. A wè mwen menm m gen tout sa m gen, m gen tout bagay. Si se kòb machin tou nou bezwen. Nou bezwen, sa ka rive ke nou rive, nou la, petèt grangou tou ka pa mwen nan Bib nan men. Depi sa nou fè jounen nan lari, nou ka grangou tou. Sèvitè, sa ka rive. Fò m di w byen, nou menm nou pa manke anyen. Mwen, an pasan, kòm m wè nou prese, m pa vle detounen nou sou wout nou, men pa bliye, Jezi te mouri, se pou l te ka ban nou lavi. Pou sa ou rele m la, pou sa ke ou rele m n ap pase, ou tande, ou tande Gabison? E sa, e sa kreyòl la, ou poko tande, konn tande pale de Fekens, gran Fekens, ou poko tande pale de Fekens. Mwen tande pale de yon sèl moun, ki se Jezi de Nazarèt. Ebyen, jodi a m ap aprann ou sa. Fekens, sa vle di mèt zòn nan. Ou jwenn sa anvan Jezi. Ou tande? Mèt zòn nan. E tande nou tande ou vin a pawòl Jezi sa. Men yon sèl bagay pa bliye, pouvwa Bondye pa gen limit. Ah bagay pouvwa Bondye pa gen limit, limit, limit la, sa bagay sa e ou konnen. Zòn sa e Fekens ki dirije l. Fò w konnen pouvwa Fekens pa gen limit. Sa vre e nou menm. Pouvwa Bondye nou E nou menm ki. Kòm di Jezi te di, Pè, padone yo paske yo pa konn sa yo fè. Mwen menm osi, mwen padone w paske ou pa konn sa w di a. Tou senpleman, m panse yon jou, w ap konprann sa m di w la. Pale vit si w gon bagay w ap di pase gran lakou mande pou mwen fòk mwen antre. Si w gon bagay w ap di, si w gon bagay w ap di, pale vit. Se vre pouvwa Bondye pa gen limit. E, m swete anvan ane a fini, ou wè vrèman vre pouvwa Bondye pa gen limit. Pandan w ap di, pandan w ap di, w ap di tout bagay sa, ou wè, se yon ti vire ke m ap fè la, nou gen prezidan peyi a ki mande pou n al fè yon travay pou li. Ou tande? Sa vle di se li mwen. Tande, konbyen fwa prezidan rele w pou al fè yon sèvis lachanm pou li? Mwen menm, tout jounen m ap travay anndan palman an. Prezidan pa m nan rele m chak jou mwen menm. Letènèl de Nazarèt. Ou pa tande. Monchè, li rele m chak jou. Nou pa gen anyen ke n al. Ok, ok. Konbyen laj ou? Ki laj ou? Ki laj mwen? Laj mwen, jou m fèt la e tout jou m ap viv yo. Men pa bliye ou konn konbyen w gen, men w pa konn konbyen w rete, frè pa m. M pa bezwen konn konbyen m gen a konbyen m rete. Pandan ke mwen la, m ap fè travay mwen. Se fini. Sa pa enpòtan. Ban m di w, yon pwochèn fwa, si n ta gen pou nou rele m, n a rele m pou yon bagay ki bon. Tande, pa rele m pou sa. E si nou ta bezwen fè alyans avèk mwen, paske mwen menm tou, menm pou prezidan konn travay, n a rele m pou m fè, pou nou fè alyans. Men pou sa yo. Nou pa ka fòse nou, pouvwa Bondye pa gen limit. Pa manyen m sèvant, pa manyen m sèvant. Oke? Pa manyen m. Yon pwochèn fwa, si nou wè m nan lari, lè nou wè m nan lari, si nou. Li t ap ankò pi bon pou nou ke nou pase yon sèl bò. N ap tou di w sa tou, sa nou pa pote l pou bèl twal. Wi, ou wè sa, ou wè sa gason, pa pote l pou bèl twal. Sa vle di sa yo nou pa pote yo pou bèl twal. Mwen padone nou. Ou tande? Ou tande? Monchè, ou pa bezwen padone. Sa e mwen padone nou. Wi, se mwen ki pa, ou wè, pase, ou wè, ou gen gwo chans, ou gen gwo chans boutèy mwen pa nan men m. Debouche sèlman m t ap debouche l la, afè pa tonbe atè a, atè plat. Ou gen bon chans. On pwochèn fwa pa vini sou nou ankò. Frè m, ou nan inyorans toujou. Pa vini. Ok Bondye renmen w. Bondye renmen nou frè m. Ou mèt kenbe Bondye w la. Ann ale tande, ann ale. Jan de nèg, jan de nèg sa yo, jan de nèg sa yo m pa kanpe pale avè yo. Tande, jan de nèg sa yo m pa kanpe pale avè yo. E pa fòt yo cheri. Yo nan inyorans toujou. Yo nan inyorans toujou. Se di menm tout bagay. Cheri ann ale. Yo nan inyorans toujou. Jezi konn tout bagay, nou pap dekouraje, nap kontinye fè travay la. Cheri, ou pa bezwen fache pou sa. Retire men w nan machwè w. W ap rale lamizè vin lakay nou. Cheri, ou konnen dimanch se premye dimanch di mwa. E fòk nou peye ladim nan ti kòb m te ba w sere pou mwen an. Wi, cheri, nan ti kòb m te ba w sere pou mwen an. Chèche l pou mwen poukisa fòk nou peye ladim fòk nou peye ladim pase dimanch se premye dimanch di mwa men men anvlòp la di li ba siw anyen pa gen ladan anyen pa gen ladan fòk nou bay 10% pa nou an fòk nou bay Jezi fini. Pou jiskaprezan papi m pa wè de kisa w ap pale m la non. Cheri, se kòb m te ba w sere pou mwen semèn nan wi. M pa raple m non. Genlè tèt ou pa la cheri, m te ba w sere. Tèt ou ki pa la papi, tèt ou ki pa la. Wi m te ba w sere l pou mwen. Ou te ban m sere kòb? Wi, m te ba w sere kòb. An verite, an verite. Ok, kite m esplike w byen. Ou sonje lè m t al travay anba nan palman, ansanm avèk eskwadye a? Mwen te vini ansanm avèk 500 goud. Mwen te di w konsa, achte diri ak pwa a 300 goud, epi sere 200 goud pou sizanka. Ah! Depi menm jan l te pase pran. Kiyès sa? Mesye Sizanka. Ki mesye Sizanka? Zanmi w lan k ap travay menm kote ansanm avè w la. M pa gen zanmi. Pi bon zanmi m se Jezi ke li menm li ye. Kòman w konnen? Mesye Flak la. Ki mesye Flak sa? Avoyè te kon mesye ki te vin lakay mwen, li di m li rele Sizanka. Sizanka? Li te mete yon chapo nan tèt li, epi yon mayo wouj, epi yon bout pantalon, epi bout tenis. Woo! Mwen menm, frè m, kote m ye a frè m, pou mwen m ap byen pase. M ap di w, wè si w pa chanje lavi w, ou pa retounen pran menm wout, Kisa? Menm wout la gade w wè, w a pral boule nan lanfè. Boule nan lanfè? Tonbe dyab. Mouchwa sa pa ka fè anyen. Sèlman, m ap di w, Ou konnen yon bagay? Mete Jezi nan lavi w, aksepte Jezi. Ou konnen yon bagay gason m? Ou wè pou derespektan sa ou fè m nan. Kounye a, plan w sa, kounye a w ap priye pou m boule nan. Pou derespektan sa w fè, ou gen pou peye sa w di a, tande. Bondye beni w. W ap peye m sa w di a. Ke Bondye beni w. W ap peye m sa w di a. Si ke ou menm ou pa chanje lavi w, w ap pral boule nan lanfè. Woy, ok, ok, ok cheri, dyab atake m. Sa gen la? Sa gen? Dyab atake m. Ann al priye cheri. Yon sèl bagay mwen konnen fòk sa chanje, pa dekouraje.